Senk erè ki koze anpil divòs nan sosyete a. Men avan nou pale de sa, pa bliye abòne avèk chanèl la, kontinye abòne mezanmi. Kite yon ti kòmantè pou nou pou di nou èske w renmen travay n ap fè a. E sitou, pa kite videyo a san w pa ban nou yon pous anlè, silvouplè. Erè nimewo 1. Jodi a, n ap pale de sèlman nimewo 1 an paske nou pa vle videyo a twò long. Nou pwomèt ou, n ap pote yo pou ou yonn pa yonn. N ap fè yo pwogresivman. Nimewo 1, se absans de kominikasyon nan fwaye yo oubyen mank de kominikasyon nan fwaye yo. Lè yon fwaye pa gen kominikasyon, lè nou pa rive pale de sa ki fè nou mal, ebyen sa koze anpil dega nan fwaye a. Konsa, lè yonn fè lòt fache, nou pa rive eksprime nou pou nou di sa a pa t fè m byen, m pa t renmen jan w te fè l la, m pa renmen jan w te pale a, m pa renmen konpòteman sa a. Lè nou pa rive pale konsa, ebyen moun nan li menm li kontinye ap aji konsa paske l pa konnen si sa fè w mal. Li kontinye ap fè bagay ki fè w mal san li menm li pa konnen paske li inyoran sou sa, ou pa janm pale pou di l men sa ou vle e men sa ou pa vle. Epi konsa bagay sa yo, yo grandi, yo vin tounen sa k rele konfli. Paske lè bagay yo akimile, yo akimile, yo akimile, yo pa janm rezoud chak pwoblèm sa yo, chak fwa ou fè yon bagay, chak moun rete nan kwen yo, yo fache. Epi apre sa, anpil fwa, yo sèlman, gen koup ki rezoud sa apre sa, yo fache, apre sa yo rezoud sa nan sèks. E poutan, pwoblèm yo te genyen an, li pa trete. Gen gason, lè l fè madanm li fache, apre sa, li reklame sèks, epi yo panse nan fè sèks, sa ap rezoud. Lè nou gen pwoblèm, lè gen kèk pwoblèm ki antre nou, se padon ke w dwe mande, se padon pou mande, se pa sèks ki ap rezoud sa. Sèks pa rezoud konfli nan fwaye, sèks pa rezoud pwoblèm ke nou dwe kominike, sèks pa pran plas kominikasyon, mes chéris. Se pou nou chita franchman, pou nou pale klèman de sa ke nou pa renmen, de sa ke nou pa ka sipòte. Epi pou moun ki anfas nou, konjwen an oubyen konjwent lan, oubyen madanm nan oubyen mari a, nou pa nan franse kreyòl, n ap pale madanm nan oubyen mari a, ka konnen sa mari l renmen, sa madanm li renmen, sa nou pa renmen tou. Se pou nou pale franchman sou yo, pou nou toulède gen konesans sou sa ke nou dwe fè. Dèfwa nou ka toujou fè yon erè an konesans de koz. Kounye a la, n ap gentan konnen pou nou mande padon paske nou konnen sa moun ki anfas nou an, li pa renmen l. Si nou pa janm pale, si nou pa pale klèman, nou pa pale franchman pou nou di verite sa k fè nou mal, e si nou pa aprann ekoute osi, paske gen dèfwa koup yo gen youn ladan yo ki pa vle koute, fò nou pran yon ti pasyans pou nou koute sa moun nan genyen pou l di nou e eseye konprann pwen de vi l. Dèfwa ou ka fè yon bagay ou wè sa pa sanble anyen, men pou moun nan li siyifi anpil bagay. Fòk nou gen kouraj pou nou mande padon pou bagay sa yo pa koze konfli demen. E lè sa koze konfli, ebyen se rete w rete konsa, dèfwa yon senp ti bagay pase alafen epi boum yo eklate, sa w tande a moun nan di l vle divòs, moun nan di l pa deside ret ankò, moun nan di l pa ka avanse, l pa ka kontinye. Lè sa w ap di pou sa ou chwazi, ou chwazi kraze yon fanmi nou t ap konstwi depi lontan pou sa, pou sa, epoutan se pa jou a sa kraze, men sa te kraze depi lontan, paske te gen yon pakèt ti bagay, ti bagay, ti bagay ki pa t janm rezoud, ebyen ki akimile, ki vin tounen yon konfli, epi moun nan vin debòde, li pa gen kote pou l kenbe soufrans ankò. Se sa k fè, se pou nou sispann akimile ti pwoblèm sa yo. Chak fwa ti pwoblèm yo prezante, nou santi nou pa kontan nan kè nou avèk moun ki anfas nou an, se pou nou eseye trete yo. Mande moun nan kèk minit pou nou fè yon ti chita pale ansanm e pou nou pale franchman de sa ki fè nou mal e pou nou ka jwenn solisyon. Sispann lè nou fache, lè nou fin fè moun nan fache, ni fi ni gason, pou nou pa panse n ap rezoud sa nan fè lanmou oubyen nan fè sèks. Menm si nou fin fè sèks, pwoblèm ou te koze a, l tounen monte nan kè moun nan, moun nan toujou santi doulè a, mes chéris. Se pou nou pale, pale, kominikasyon an, li vrèman enpòtan, li vrèman pwisan pou fwaye yo. E si jamè li absan nan fwaye a, ebyen fwaye sa a, l ap gen anpil pwoblèm. Ke Bondye beni nou. Pa bliye pou remèt Jezi Kris lavi w, paske se sèlman nan li menm ki gen lavi ki p ap janm fini an. Ke Bondye beni w.